Ann gade yon dosye yon moun voye pou yon kliyan. Ban m kite sa pase byen rapid. Ok. La, gade pou nou wè, mezanmi. La ki make formulário de solicitação de autorização residencial prévia devidamente preenchido. Se ke se yon dokiman ki si tèlman enpòtan ke ou sipoze preenche pou tout moun ki antre nan pwogram LOLA. Epi moun sa fè l, li pa voye l ale. Lòt bagay ankò. La a, yo mande documento de identidade de brasileiro ou imigrante beneficiário de autorização de residência. Sa se pou moun ki isi a la, yo ta sipoze mete rezidans moun ki isi a. Kisa l mete ladan l? Li mete paspò moun Ayiti a. Ann ale pi devan. La, kòm m pa pral kòmante sou sa, paske m pa konn si la, wi, la, se ke l ta sipoze mete declaração residência, sa vle di pou l mete deklarasyon kote moun nan rete isi Brezil la, la l pa mete l. La, li mete extrait d'archive la, sepandan, se pa extrait d'archive ki pou ta sipoze al la. La, se dokiman moun Brezil la ki sipoze al la nèt. Pa egzanp, dokiman moun Brezil la ap ranpli a. Extrait d'archive, se pa la ditou l sipoze ye, l sipoze al nan pati migrante kote ke moun w ap antre a. Pa egzanp, moun sa la, l ta sipoze mete compromisso a la. Sa vle di, compromisso a se yon dokiman ki di, lè moun sa vin Brezil, w ap toujou pran swen moun sa. Li ta sipoze met sa. Nan premye pati a la, se sèlman dokiman moun Brezil la l ta sipoze mete. Li pa mete yon grenn dokiman moun Brezil la, li mete dokiman moun Ayiti ladan l. Ann al gade pou pati a la. Manouchka Hyppolite, ban m antre ladan l m wè. Nan Manouchka Hyppolite. Espera um pouquinho, paske sit la lan anpil, ok. Li ouvè. M desann anba, m desann anba, m desann anba. La, oh, oh! Hey, hey! Moun nan pa met yon grenn dokiman. Gade, la, se la l ta sipoze met dokiman moun Ayiti yo. Gade la, n ap gade la, mezanmi. La l ta sipoze mete paspò moun Ayiti a la. La l ta sipoze mete filiasyon lan, si moun nan itilize filiasyon. Pa egzanp, la, si moun nan ta plis ke 18 an, li ta sipoze mete yon dokiman ki rele antecedentes criminais la. Si l pa gen 18 an, li pa bezwen mete l, kòm li tou pa mete l. La a, anba la a, li te ka mete yon dokiman ki rele veracidade, si an ka moun nan gen plis ke 18 an, moun nan k ap voye chache a. Li pa mete okenn dokiman ditou, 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 ditou pou moun, e pou moun nan pati sa, pou moun ki ap voye chache a. Zanmi, poukisa moun sa fè sa? Bon, èske lè ministè de la jistis pral li mesaj sa, pral li enfòmasyon sa yo, lè ke l jwenn moun nan prezante l nan fòm sa, èske l pral voye mande dokiman? Li p ap voye mande dokiman, l ap echwe dosye sa dirèkteman. Li ka voye mande w dokiman si w gen yon dokiman w pa t voye. Men lè w fè tout erè sa yo nan dokiman, èske l pral pèdi tan pou l voye mande w dokiman? Se sa anpil moun pa konnen. Gade kijan yon moun pran lajan nan men yon moun, li fè yon dosye. Bon, li fè yon dosye, la ki ta sipoze gen paspò moun Ayiti a, l pa mete l. La l ta sipoze genyen ak de nesans moun nan ou dimwens extrait d'archive, li pa mete l e li pa menm itilize filiasyon lan si an ka moun nan pa ta genyen ak de nesans oubyen extrait d'archive. Li pa mete okenn dokiman la pou moun Ayiti a. E nan pati pou moun Brezil la, kote l ta sipoze mete rezidans moun Brezil la, li pa mete rezidans moun Brezil la, l al met paspò a, epi rezidans moun Brezil la pa ale nan dosye sa ditou, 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 ditou. Ki trè enpòtan. E poutan moun sa lage dosye l depi 29, depi 29 me. Kounye a l ap tann rezilta? 29 me prèske, talè konsa yo pral rive nan 29 me. Konsa tou yo ka tou echwe dosye l la pou granmesi, pou pil tan sa moun sa pèdi pou l ale, pou yo ka echwe dosye l la nan sans sa. Ayisyen yo, lè ke nèg yo pa konn fè yon bagay, yo prese pran lajan nan men moun, yo kouri al fè l jis pou yo gentan fè lajan. Men yo pa panse èske moun nan ap rejwenn rezilta. Mwen menm antanke mwen menm lè m ta pral fè dosye sa, lè ke l fèk pibliye a, m pèdi yon nwit, m ap li enfòmasyon yo. M pa voye okenn moun anlè, m pran dokiman nan men moun, m di moun yo m pa prese. Moun ki prese a, ale. Ou mèt ale al jwenn yon lòt moun. M pa prese. Nan m ale, m li dosye a, m li dosye a, m li dosye a. Kounye a m konprann li, kounye a m bay enfòmasyon sou li. Avèk gen yon patnè m, yon patnè ki te gentan voye dokiman ban mwen, mwen gentan mete l nan gwoup moun m travay pou li. Li di, yon patnè m ki rele C Cash, misye ka tag nou la osi. Li bay nimewo a, li ban m nimewo misye, epi misye antre an kontak avè m, li ban m tout dokiman. Sa k vin rive pi devan, lè ki 25 me. Kounye a m ap travay pou C Cash, C Cash ap ranpli dokiman. Epi misye di, al jwenn yon moun ki fè tout bagay pou li byen rapid, byen rapid, e li kite m. Li di m mèt retire l nan gwoup la, li kite m, bagay sa yo, li jwenn yon moun. Epi m di, enben pa gen pwoblèm non patnè. M di nenpòt lè ke w gen yon dout ou ka toujou mande m. M pa menm gen, sa pa fè m anyen ditou. Ou konprann? C Cash di, monchè m p ap kite w non, paske m gentan nan, m gentan avè w, men gen anpil, gen nèg yo fè l pi rapid ke ou wi. M di baz mwen, bon, si w ap rete, m pa fòse w rete. Si w prale, ou mèt ale. E anplis toujou, si ke w vle rete, bagay la e pasyans li ye, moun pa kouri sou yon dosye konsa. Ke w ap ranpli dosye yo, ranpli dosye yo avèk swen, jis pou ale pou yo pa voye mande w dokiman. Se sa ke m te di. Imedyatman, m voye dosye miche an 25, enpi patnè sa ki te gentan jwenn moun ki regle tout bagay pou li a, kilè dokiman l ale? 26. Sepandan, C Cash gentan apwouve, miche poko apwouve jiskaprezan. Ou konprann? Lè ke nèg yo ap pale, oh, voye dosye, voye dosye rapid la, m ap tou fè tout bagay. Nèg yo poko konnen. Epoutan, li voye dokiman 25, 26, epoutan li te gentan, menm panse li ka voye dokiman depi 20, wi. Nan sans depi pati 23, kon sa l di m konsa yo regle tout bagay pou li. M panse depi 20 yo gentan fin avè l, epoutan, 26 li voye dokiman. Aprè sa, C Cash vin ban m yon lòt moun, m voye dokiman 26 pou li, lòt moun sa gentan apwouve. Imajine w, bagay la e pasyans li ye, bagay la e pasyans li ye. Lè ke yon moun ap travay ou wè l pi, li pi dousman ke ou menm, prefere ou kwè nan moun sa. Paske yon pwosesis ki te fèk vini, ankenn moun pa t konn kijan l ta prale, moun k ap fè prese yo kite yo ale. Moun ki dousman, mwen menm jiskaprezan la m ka di kèlkeswa dosye m fè la jiskaprezan, e apwobasyon m jwenn, m poko jwenn ankenn moun yo pa apwouve l, yo dezapwouve. M pa jwenn ankenn moun yo dezapwouve nan dosye m yo. M pa jwenn okenn moun. Jiskaprezan la, sèlman apwobasyon m jwenn. Ou konprann? E yo poko voye mande m yon dokiman, swa m pa t voye ale. Tande byen, yo poko voye mande m yon dokiman, swa m pa t voye ale. Dokiman ke yo voye mande m, yo voye mande m moun ki te, yon patnè ki te siyen mal nan dokiman l, yo voye mande fèy la, paske l te siyen mal. Avèk lòt dokiman yo voye mande m, se yon patnè ki te gen yon rezidans ekspire, li te gentan konnen, e m te gentan di l sa osi, m te di y ap voye mande l sa, senpleman li te rezève plas la. Ebyen li, yo vin voye, li vin voye rezidans sa ale sou 3 jou, yo gentan ba l apwobasyon. Sa vle di, pou dosye pa m, yo poko voye mande m yon pyès e m te sipoze voye ale, m pa voye ale. Yo poko janm fè m sa. Tout dokiman m ale nòmalman e moun apwobasyon ke yo jwenn. Gade kijan yon moun prezante yon dokiman, kijan moun sa pral jwenn apwobasyon dirèkteman. Sa. Men, kot dokiman yo? Li pa voye okenn dokiman la. Wè? Pa voye okenn dokiman la. Kijan moun sa pral apwouve?